Nan lavi, yo toujou di, santiman se tankou yon ti zwazo ki pa plante e ki pa rekòlte, men li toujou jwenn yon fason pou l kapab rezoud solisyon li. Nou menm, pèp ayisyen, nou pa konnen kisa nou ye. Nou pa konnen ki kote n ap prale, nou pa konnen ki kote n ap rive. Just nou jis tankou nou lib e libè pou n fè sa n vle nan yon ti peyi ki se Ayiti. M ap mande ki kote pèp ayisyen te aprann fè krim? Ki kote ayisyen te aprann pou yo touye moun? Paske pa gen peyi pa gen krim. Tout peyi gen krim. Men Ayiti li menm, pa y la diferan. An nou di pa diferan ankò, pa l la pi mal. Lè se pa dife, se pa kouto, se pa manchèt, se pa bal mawon, se mistik k ap pale. Maladi nan kò w, kouri moute kouri desann, apre w tande w pa egziste ankò. Tout sa soti Ayiti. Gad kòman jodi a, yon timoun de 8 an pèdi lavi li, pèsòn pa ka konnen ki kote bagay sa soti e ki kote bagay sa prale. Nègès Da, jodi a m ap di w adye. Adye pou moun nan ki voye w ale nan peyi tèt san chapo, san refleksyon, san okenn kont randi. Men sèlman nou konnen gen leta, gen jistis, epi tou fanmi yo la tou, y ap jwenn solisyon avèk moun sa. Ale avèk lapèn, kote tout timoun ap kriye, granmoun ap kriye, fanmi, dlo nan zye, pou ou menm ki pa egziste ankò. Avèk nou, nou pral tande fanmiy, manman, tonton Nègès Da pral esplike nou enpe de Nègès Da depi nan maladi li arive nan lanmò sa la. Pran san nou, avèk nou Josué Toubert Noticia. Ret branche, bonjou, bonswa entènèt. Mwen vin avèk yon afè, yon bagay de agwonòm, plante pye bwa. Jis, li jis pase lakay nou. Li leve yon lis. Men a tout sa, frè m yo m pa janm okouran timoun nan malad. Kounye a, se yon frè m ki di m sa nan vandredi. Menm vandredi a, m rele yon ti frè m ki fèt dèyè m, m di ti frè m nan, nou gen pwoblèm pase nou gen yon frè nou ki gen pwoblèm, pitit li malad. Li di m kiyès? M di e Ti Da. Kounye a li di sa l genyen? M di a, m pa konnen non, men e gon frè m ki rele m li di m sa. Kounye a menm moman nou rele frè m nan, papa Da, nou di l e nou di l n ap vin sou li. Kounye a li di nou men kote l ye, se Kawon Divinò l ye, paske li te pran Toya, yo t al Kawon Divinò avèk Da. Toya ta rive ka Divinò a, lè yo rive, yo bat kat, Divinò a di l ka trete Da, Toya kont dakò, li dakò pou yo trete Da, kounye a Divinò a di se 21 mil dola l ap trete Da avèk kòb medikaman pou yo bay, pou l koumanse achte, se fòk y achte l achte tèt Da, se vann yo vann Da. Kounye a la, nou di anben, pa gen pwoblèm. Kounye a li di konsa, Toya di l, li p ap, li p ap tounen ka Divinò ankò. Fò l al pran Da pou l bay. Pandansetan, Toya te asèpte avèk Divinò a, li te di l ap voye kòb la. Men lè l rive lakay li, li chanje ide, li di konsa se kòb paran yo vle fè sou li, pou, sou Da. Kounye a la, nou di, anben, pa gen pwoblèm, nou pral pran Da, nou pral mennen l ba Toya. Li menm l a chache tretman pou Toya. Kounye a nou vini, m pran lòt frè m nan, m te rele, m te di l nou gen pwoblèm nan, nou monte, n a jwenn papa pitit la ka Divinò a. Lè m rive ka Divinò a, m jwenn Da kouche, de ran dlo kouri nan je m. Kounye a, m rele frè m nan, m di, a, jan Da ye a, fò l ta gen gwo bagay pou l ta leve. Pase m gentan wè l gentan dezidrate nèt. Kounye a la, frè m nan di pa gen pwoblèm, n ap desann avè l. Nou vini nou desann avè l, lè nou rele Toya, Toya di, mete timoun nan nan demanbre ka manman an. A di manman timoun nan. L ap vini. Nou depoze timoun nan lòt bò a, Toya pa janm vini. Tout rele nou rele l, li pa pran apèl. Tout rele n rele l, li pa pran apèl. Lè l vin rele, lè frè m nan rele l sou telefòn li a, paske l pa t gen nimewo frè m nan, kounye a li pran apèl frè m nan. Kounye a frè m nan di bon, nou, kòm e ou nan men w timoun nan te ye, nou bezwen yon mo nan men w pou nou wè kòman nou te ka jwenn yon antant, pou nou chache yon solisyon avèk maladi da. Kounye a, li di konsa l pa la, li byen lwen. Nou di, anben, jan Da ye a, nou pa gen pwoblèm menm lè w byen lwen, men fò nou jwenn avè w kanmenm paske nou pa ka kite Da konsa. Kounye a menm kote a, frè m nan desann Vyebou, l al fè, li fè yon jij depè fè, yon jij depè fè konsta timoun nan. Jij depè a fè konsta timoun nan, lè yo gade bò mouda timoun nan, yo jwenn bò mouda timoun nan kraze anba fwèt. Lè yo gade bò tèt li, yo jwenn bò tèt li bat, yo bat li tout nan tèt. Kounye a menm jij la di, o! Sa e touye yo t ap touye timoun sa. Kounye a la, nou vini nou mete, jij la di menm lè nou konnen moun paran yo kwè nan afè mistik, men premye kote l ap refere nou ale, ale ka yon doktè. Kounye a l vini, li ba nou ti kat pou li voye nou ka doktè Nwèl. Lè nou rive ka doktè Nwèl avèk timoun nan, doktè Nwèl di konsa li pa gen pedyat, jan timoun nan ye la, se yon pedyat pou n ta jwenn, se Okay pou n ale. Antanke nou menm nou pa t gen ase mwayen pou n mete nan gaz nan machin nou, nou di anben, ann tcheke Fondènèg pou n wè si n pa jwenn yon pedyat olye n al Okay, paske nou pa gen mwayen pou n ta met gaz. Nou di konsa, ann al Fondènèg pito. Lè n al Fondènèg, frè m nan fè dilijans, li fè timoun nan bagay, kounye a yo jwenn doktè, kounye a yo vini, yo ba l sewòm, yo prese nou sewòm, yo ba l sewòm, yo mete nan bra l, e te mwen menm, frè m nan, avèk papa timoun nan ki te la. Kounye a m di a ben, nou pa gen rad sou li, e yo di nou etène pou n etène l. Nou di, m di a ben, sa n ap fè? Fò nou youn ale al chache rad pou timoun nan. Frè m nan di m, Toya remèt yo timoun nan avèk de rad. Apre sa, tout rad yo nan men Toya, l pa bay lòt rad timoun yo. Kounye a m di a ben, pa gen pwoblèm, menm lè Toya pa bay lòt rad yo, men fò nou chache pou nou wè kòman pou nou mete timoun nan nan yon bon swen lopital la, pou yo ka wè timoun nan gen moun. Kounye a, lè l ale, l pran lòt frè m nan, l ale avè l pou l al dèyè rad avèk moun ki pou rete lopital la avèk timoun nan. Kounye a, lè yo rive, manman timoun nan di, rele anmwe, timoun li pa gen pwoblèm maladi doktè. Timoun li pa gen maladi doktè. Kounye a, nou di, anben, si timoun ou pa gen, frè m nan di, si timoun ou pa gen maladi doktè, anben, pa gen pwoblèm, e fè tèt poze sanw pase maladi ou genyen. Poze sanw pou wè kouman nou te ka fè, pase e da nou bezwen trete. Kounye a, li vini, li di l prale Fondènèg avèk moun yo. Li pran moun yo, l al Fondènèg avè yo, yo vin jwenn nou Fondènèg. Kounye a, li di l pa prale kite da, fò l ale a da. Kounye a, frè m nan menm chache jwenn avèk doktè a, li di doktè a, manman timoun nan di l pap kite timoun nan pase timoun nan pa gen maladi doktè, ba l timoun li pou l ale. Doktè a di anben, pa gen pwoblèm, li mèt pran pitit la, l ale avè l. Kounye a vrèman vre nou leve da lopital la a tout sewòm nan, n al depoze l ka manman da. Lè nou rive, nou rele Tòya, nou di Tòya, e timoun nan pa bon, men timoun nan la, e li pa manje, li pa pale, li pa bwè, ann wè kouman nou te ka mete vi nan timoun nan. Kounye a Tòya di li menm, li pa mele paske l pa gen lajan. Nou di, anben, si w pa gen lajan, n ap vin chita pale avè w pou n konn sa pou n fè. Li di l pa la. Kounye a nou vini, nou desann lakay li. Lè nou desann lakay li, men anvan nou desann lakay li, ougan te gentan di nou pa kite papa pitit la a manman pitit la ale lòt bò a pase gon kou k pare pou yo. E vrèman vre, nou pa t janm konn ki kou k te pare. E lè nou rive vre, Lè nou rive ka Toya, nou mande pou Toya, e yon nèg nou jwenn k ap ranje moto, nou mande l pou Toya, li di Toya dèyè a. Lè nou fè dèyè a, lè nou mande yon dam, nou jwenn yon dam nan lakou a, nou pa t wè Toya. Toya gentan anndan kay la. Kounye a, dam nan di Toya pa la. Kounye a nou di anben, nou bezwen jwenn yon solisyon avèk Toya, kòm lakou a e la, e ka Toya l ye. Li te mèt minwi, dòmi vini pou n dòmi, n ap dòmi, fòk nou jwenn Toya pou n jwenn yon mo nan bouch li. Kounye a, lè l tande mo a pa dan landan l, lè l tande nou di sa, kounye a la, nou wè de nèg parèt, a manchèt, mouchwa, epi figi yo maske, yo fè siy nan figi yo, nou pa konn sa siy yo vle di. Yo bay figi kounye a y ap fè bri, kraze, kraze, kraze bagay, pran manchèt frape atè, pran, pran chen voye sou do yo, fè makak bagay. Tout sa pase kay Toya. Tout sa pase kay Toya. Kounye a la, lè y ap bay, y ap fè chòk, fè bri, bagay, kounye a nou menm nou rete an solo. Nou di, lè Toya wè sa ap grave, toya a vin soti. Kounye a toya nèk parèt, blop, li lage kò l atè a. Li chita atè a devan lòt frè m nan ki te rele l la. Kounye a frè m nan di, bon, e ou k toya? Li di, wi, e ou k toya. Li di, an, e kòm e ou konnen Da malad, nou vini, nou vin chache yon solisyon pou nou wè kòman pou n fè. Toya mete yon nèg an dirèk pandan n ap pale a toya. Li mete yon nèg an dirèk, nèg k ap ki moute sou paj toya, k ap fè live pou toya. Se li menm toya mete an dirèk. Pandan n ap pale avèk toya, nou pa fè bri avè l, n ap pale dousman avè l. E a tout n ap pale dousman avè l, lòt nèg yo ap fè bri, kòm pou yo, toya kòm pa ka tande sa n ap di l la. Kounye a nou vini, nou di nou, e Toya, kòm e lakay ou ye, si n ap di w yon bagay, m pa wè pou ki rezon tout bri sa yo. Se yon antant nou bezwen. Kounye a Toya vini, li koumanse pale avè nou. Kounye a patnè k a manchèt la, li vini, li parèt devan pye papa timoun nan, li fè 3 kout manchèt. Mwen m kanpe, m ap swiv li. Li fin fè 3 kout manchèt la, li kouri, li sot deyò. Nou pa di anyen. Kounye a l vire, l ap kouri moute nan lakou a, kouri moute nan lakou a, l ap kouri moute nan lakou a. Tout sa frè m nan ap pale avèk Toya nan telefòn, avèk an dirèk avèk nèg ou wè k moute Toya. Lè nèg la ap pale avè l,